Bonswa tout moun, non pa m se Wilden Rudolphe, alò majorite nan nou konnen m sou non Zama, pa vre? Jodi a, mwen prezan ansanm avèk tout staff, m pa di tout staff non, majorite nan moun LJR Production ke nou konnen sou non sa, se Ligue des Jeunes Réalistes. Jodi a, nou vin pataje videyo sa, men avan nou di w tout sa ke nou anvi di w, n ap prezante chak grenn moun ki la ansanm avèk nou, ansanm avèk non reyèl yo, pa bliye nou se reyalis, afin ke w kapab konnen yo yon ti pe, e konsa w kapab fè konesans ansanm avèk yo. N ap kòmanse de la dwat vè la goch. W ap prezante w? Bonswa tout moun, non pa m se Lency François, yo konnen m sou non Sese. Se madam Sese. Bonswa tout moun. Anfèt, m kwè tout moun konn vizaj sa yo, tout moun konn kiyès deja. Non pa m se James Vixamar, yo konnen m sou non Steeve. Steeve se youn nan non ki bay anpil pwoblèm nan feyton ke n ap pataje a avèk nou. Rose Michelle Melony, yo konnen m sou non Rose, Madan Steeve. Madan Rose, Madan Steeve. N ap pouswiv. Bonswa tout moun, non pa m se Merline Noël. Nou konnen m sou non Merlou, enfòmatisyèn nan. 10 ans. 10 ans eksperyans. Bonswa tout moun. Non pa m se Kiandy Lavasper Médée. Nou rekonèt mwen sou non Kenley. Kenley, alò, nou sot fè konesans. Nèg k ap ban m pwoblèm. Nou sot fè konesans ansanm avèk majorite nan aktè, aktris nou yo ki patisipe nan pwojè sa ki se Mon Ami d'Enfance, ke anpil nan nou nou apresye, ke nou renmen. Pa rapò ansanm avèk kòmantè nou toujou pataje ansanm avèk nou, tout sa ke nou toujou di nou, feedback ke nou voye bay nou. E n ap pwofite pou nou remèsye ou menm ki toujou ap swiv nou, ki toujou pataje ide ou yo ansanm avèk nou, ki toujou la konekte, e ki toujou fidèl ansanm avèk LJR Production. Jodi a nou vin pataje ti videyo sa ansanm avèk ou pou n esplike ou kèk bagay ki ap pase an mitan nou. Se pa zen, se pa bòz, se pa anyen. Men ki se bagay trè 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 senp ki pèmèt ke LJR Production li gen yon ti, kòman m te ka di sa, dekadans pou moman. Pou m pa ale twòp, n ap fè plas ansanm avèk PDG nou, dimwens direktè nou, ki se mesye James Vixama, ke nou konnen sou non Steve. Mesye James, esplike nou yon ti pe rezon ki fè nou pataje videyo sa ansanm avèk fans nou yo jodi a. Alò, jodi a, jan ke nou kapab gade l, e jan ke nou kòmanse tande nou te kòmanse di, jodi a nou vin fè yon ti pale ansanm avèk tout fanatik nou yo, pa rapò avèk jan sistèm nan kòmanse ap evolye nan mitan nou. Jan Maestro Wilden gentan di l, se pa bòz, se pa zen, s on sèl bòz k ap fèt, se mwen menm avèk madanm mwen sèlman k gen pou fè l. Sèlman sa, men pa gen kesyon de bagay sa yo, se pa rapò avèk jan sistèm yo vin reprezante pou nou. Alò m kwè ke nou se yon staff jèn ki aletranje e nou ap viv o nivo, n ap viv Brezil, sa vle di ke jan sitiyasyon an vin reprezante pou nou, nou jije li enpòtan pou nou tapab fè yon ti pale ansanm avèk tout fanatik nou yo paske nou gen anpil moun ki gentan ap gade nou, ki ap tann feyton sa ke nou menm nou gentan kòmanse bay deja. Nou pa ta vle ke sa vin rive dè pwoblèm, se sa fè nou vin pale avèk fanatik nou yo. Kesyon kisa l ye? Pa rapò avèk jan sistèm nan vin evolye Brezil kounye la ki vin yon ti jan vin kwense nou alò nou menm tout jèn yo k ap viv la. Sa vle di ke nan moman la pou kounya, e anpil nan nou, anpil nan nou potko nan aktivite, potko nan travay, men gen anpil nan nou ki deja responsab deja. Vizavi avèk sa ki vin reprezante kounya, gen anpil nan nou ki vin rejwenn avèk travay, e gen anpil nan nou ki al travay. Kounya li vin arive ke feyton nou yo jan ke nou te pwomèt li, chak jedi, li se yon obligasyon pou nou pou nou te fè w viv moman sa yo, pou w te kapab amize w ansanm avèk nou. Pa rapò avèk jan sistèm sa vin reprezante, gen madanm mwen ki jwenn travay, gen lòt ankou moun ki jwenn travay. Sa vle di ke nou vin pa ka choute videyo yo nan moman pou nou tapab pote yo lakay ou chak jedi a. Se pou rezon sa nou vin pale ansanm avèk tout fanatik nou yo jodi a. Nou vin fè w konnen ke feyton an, n ap toujou bay feyton an, feyton an p ap kapab jwenn, ou p ap kapab jwenn li chak jedi, e jan ke sa te konn fèt la. M kwè ke li p ap pran 15 jou, li p ap pran 22 jou, li p ap pran mwa, men kanmenm w ap toujou jwenn feyton an. Sa vle di ke nou p ap bay, nou pa bay yon lè ke kounye a l kapab di yon lè ki jis kounye a chak jedi ke li kapab yon lè ki pwograme, nou konnen ke feyton an a midi, chak jedi midi ou jwenn feyton an. Li p ap kapab konsa pa rapò avèk jan sistèm yo vin ap evolye Brezil la. Bon, m kwè ke nou tout kapab konprann sa paske nou ap viv nan yon kominote, gen anpil nan nou ki pa viv avèk fanmi nou. fò ke nou manje, fò kay yo peye, e fò ke nou abiye, tou sa. Nou pa ta vle tou pou nou pa pote bèl bagay bay fanatik nou yo, se sa k fè nou menm nou bay tèt nou deadline pou nou prepare de bagay pou nou ka bay fanatik yo de bagay pou yo kapab satisfè. Se nan evenman sa ke Kivin ap reprezante, ki fè jodi a nou vin pale avèk fanatik nou yo pou nou di men kòman sa ye. Nou vle klè avèk fanatik nou yo pou nou pa nan manti avèk yo. Nou toujou la, n ap toujou pote bonè lakay yo, n ap toujou pote siksè pou siksè de sa nou te pwomèt yo. Se nan optik sa ki fè nou vin pale pou nou fè konnen ke feyton an li p ap kapab chak jedi ankò, men feyton an la e gen anpil lòt pwojè k ap pral vini, gen anpil lòt bagay ki genyen dèyè, men bagay yo pral repanse pou n fè w konn, pou n wè kòman nou kapab toujou pote bonè lakay yo. Ya, jan James sot di l la, pou nou te ka toujou pote feyton sa pou ou menm, se te toujou yon sakrifis. Malgre gen plizyè nan nou ki potko ap travay, men lòt moun yo tou, se te toujou yon sakrifis yo te toujou konn fè pou patisipe ansanm avèk nou. Chak seyans nou yo, se te vrèman bagay ki te nòmal, vrèman bèl, nou te toujou konn amize nou. Men, menm jan James sot di l la, nou nan yon peyi kote ki pa peyi nou, e kanmenm fòk nou travay. E pa rapò ansanm avèk jan pandemi sa sot frape peyi a, e sistèm travay yo, yo pral oblije chanje. Pa egzanp, gen yon seri de travay ki pa t konn travay le samdi, le dimanch, ki pral oblije rantre nan sistèm sa pou pèmèt ke pwodiksyon yo, yo ogmante yo plis, paske nou konnen moman pandemi an, e tout bagay te oblije fèmen, e kanmenm, antrepriz yo pral pèmèt yo kouri pou yo kapab jwenn tout sa ke yo te pèdi. Nan sans sa, nou vin sibi, paske majorite nan nou kounye a al travay le samdi, gen nan nou k al travay dimanch osi, e se sèl moman sa yo ke nou te gen pou nou te kapab choute videyo nou yo. Sa fè ke sa koze pwoblèm. M pa konn si gen nan nou k ap di kèk bagay ansanm avèk fans nou yo. M ta renmen di quelque chose. Pale ansanm avèk moun yo, moun yo ap tann ou. Se ke m ta renmen di moun yo ke feyton an se pa tankou e vag nou bay vag. Se jis ke gen nan nou ki jwenn travay, n ap toujou, n ap toujou, n ap toujou lage feyton an. Jis pasyan, m ta renmen nou abòne ansanm avèk chanèl la. Menm ke w pa wè feyton an, abòne ansanm avèk chanèl la, envite lòt zanmi w abòne ansanm avèk yo, avèk chanèl la tou. Se sa m t ap di. Vwala! Pa sispann abòne. Mezanmi madanm mwen timid wi timoun. E pa fot li si w wè l pa ka di anyen. Jan l ap kouri nan feyton an se konsa l vle kouri la tou. W ap di yon bagay Sesi? M p ap di grand chose non men sèlman m ap di moun yo jan madan Steve di an pou yo abòne pou yo ka jwenn plis bagay toujou epi n ap fè sakrifis n ap fè le mieux pou yo pou yo ka jwenn plis bagay an menm tou m ap prepare m pou m ka pran ti tèt nèg la. Gad nan ki videyo, gad nan ki videyo medam yo vin rezoud pwoblèm yo, nan videyo pou nou pale avèk fanatik yo. Medam yo chwazi vin leve zen. Antretan, James an mitan yo 2. Oh! Men nou menm la. M ap pran ponyèt. Nenpòt dyèl, mwen m ap retire boul mwen, m p ap ka separe moun paske m pa la pou sa. Mede, èske w gen yon bagay w ap di a fanatik yo? Bon, sa m ap di mwen menm se ke apa de feyton an, toujou vizite sit lan paske gen anpil anpil lòt bèl bagay k ap sòti. Vwala, vwala. Ti bagay trè minim, trè, nou konprann sa m di an. K ap amize nou, k ap amize nou. Melou? Mwen m pa gen anyen m ap di, se ke m ap di moun yo toujou abòne, pataje link lan, rete konekte ansanm avèk nou. Vwala. N ap jwenn bagay ki Lili. Liklik. Vwala, vwala. Gen anpil pwojè ki gentan sou papye deja. Gen anpil bagay nou gentan pwograme pou nou pataje ansanm avèk ou. Gen moun ki ta vle ke nan videyo sa a nou ta fè l nan yon sans entèvyou. Men malerezman nou pa ka fè l konsa paske mwen fè pati de staff la. Mwen oblije pale ansanm avèk nou, pale ansanm avèk yo, nan yon sans pou nou kapab fè ou menm ki dèyè ekran ou kapab konprann nou. Eseye mete ou nan po nou pou konprann sitiyasyon an. E nan sans sa, nou pap abandone. Pwojè a li bèl, nou gentan kòmanse l deja. E se pa sèl Mon ami d'enfance nou gen pou n pataje ansanm avèk ou. Nou gen Je l'aime mais je suis mariée. Se pa la nou vle, nou vle pale ansanm avèk fanatik nou de bagay sa yo. Fanatik yo. Gen anpil bagay k ap vini. Bagay yo ap vrèman chik, chèk, chòk. Men w ap fè yon sèl grenn bagay pou nou. Ki ap vrèman yon bagay ki gen gran valè pou nou. Pa sispann abòne. E si w te gentan abòne deja, pa sispann. Gon lòt bagay ankò, pa bliye pataje. Se gen trè malfons. Alò, jan ke nou di l deja, silvouplè fanatik nou yo, nou priye nou an gras, abòne paj la, abòne pou nou paske gen anpil bèl bagay ki dèyè. Mwen menm m ap fè anpil sakrifis pou m fè sa paske sa m di a, se toujou sakrifis mwen fè paske sa m di yo mande m pou m vin travay. E m sou bit pou yo te voye m ale tou nan travay mwen paske sa m di yo m pa ka ale nan travay pou m te ka fè tout sakrifis pou mwen pote bèl feyton sa pou nou. Gen anpil lòt bèl feyton, gen 5 feyton ki gentan ekri la ki poko kapab, nou poko kapab jwenn yo pa rapò avèk tè yo. Nou menm, n ap fè tout sa k depan de nou staff LJR sa se sa k fè nou vin di w jodi a li p ap ka chak 8 jou paske nou pral fè sakrifis Chak jou, n ap goumen pou n pran yon sèn kanmenm, pou pran yon 2 sèn, pou n wè kòman w kapab jwenn feyton sa. Li te mèt se dizè diswa nou antre lakay nou, n kapab rankontre, n ap pran yon sèn pou ou kanmenm, pou n kapab pote satisfaksyon avèk tout fanatik nou yo k ap gade nou dèyè ekran sa. Alò, nou deja di w yon gran mèsi avèk tout moun ki deja abòne yo, yon gran mèsi avèk tout moun k ap like pou nou e tout moun k ap pataje pou nou. Steve ap toujou renmen nou, Steve ap toujou pote bèl bagay pou nou. Mwen menm a madanm mwen, e bèl sekretè m ki avè m, m p ap bliye, m p ap bliye, n ap toujou bat pou n pote bèl plezi lakay ou. Mèsi, se te yon plezi avèk tout fanatik yo. Vwala, gon lòt bagay fanatik yo toujou bliye. Nou pa gen sèlman chanèl YouTube la. Ba nou vizit sou paj Facebook nou an ki sou menm non an, LJR Production, LJR Production, Ligue des Jeunes Réalistes. Instagram nou ankò se menm non an, LJR. Al vizite nou, al rann nou vizit, abòne ansanm avèk YouTube nou an, like paj Facebook nou an, epi swiv nou sou Instagram. Alò, n ap kite w la, nou pa prale twò long. Abòne zanmi m, pataje link lan bay tout zanmi w, se sa k ap fè nou plezi e w ap ede nou avanse. Si nou avanse, se ou menm k ap avanse. N'oublie pas, nous sommes LJR Production. La lumière, la force du changement. Bye.